M pa sonje non. Monique, ki non konpayi an? Referans. Referans Sécurité SA. Yè maten l sot la, l te pase anlè. Epi li gen maryaj, l ap vin nan maryaj, li di m yo pa ba l konje men li pral pran konje l paske li pral remèt kle yo nan men l lan, kle biwo a. Epi kounye a la menm nan vè 1 è, gon moun ki rele l, yo di l Matisan pa bon. Lè m tande demwazèl la di sa, epi mwen rele l tou. M di mwen kote w ye la? Li di m konsa li ap deplase l kite biwo a. Epi mwen di l konsa, m tande Matisan pa bon wi. Li di depi m pa jwenn machin mwen m ap tounen. M di anben oke. Vè 2 zè ankò m rele l. Li ka 3 zè m rele l. M di l kote w ye la? Li di m konsa manman, m sou ti plas senkyèm nan, bò plas senkyèm nan m ye. E m nan yon gwo blokis la. M di l desann non. Li di wi depi chofè a ap vire m ap desann. M di anbyen desann. Li di m anbyen oke. Kounye a la menm nan m fème. Epi apre yon bon tan, vè 4 è, lè m rele nan sou telefòn li, m di pitit mwen, m gen yon lòt pitit gason e yo 2 a m genyen, li k premye a. Epi m di l rele l pou mwen non. Li di m konsa, e m ap fè sa wi. Lè l rele l, telefòn nan ap sone. Moun nan di mèt telefòn sa mouri, pase pran l nan Omega. Epi lè m kouri, lè m rive nan Omega, lè sa m ap aprann dram ki pase Matisan, li te nan yon machin, epi bandi yo tire sou li. E sa vle di nan machin ki te rive nan Omega, ti bis, ti minibis ki fè transpò an komen an, se ladann li te ye? Wi. Ou te gentan arive wè kadav la? Wi, pandan m ap vini m wè l nan anbilans yo pral avè l. Epi m kanpe devan anbilans lan, m di se pitit mwen. Bon m wè pitit mwen. Yo di m li nan mòg la, men m voye zye m nan machin nan, nan vit lan mwen wè l. Epi se maten an m ale nan mòg lan. Mwen jwenn li, yo trible pitit mwen a katouch. Yo kraze tèt li, sèvèl li gaye, tout ponyèt li se katouch. M pa t konn se sèvèl li ye, moun nan, mwen di, bon bagay dèyè kou l, sa sa ye la? Yo di m se sèvèl la, fò yo fè grèf nan tèt li. Yo kraze tèt pitit mwen. Kidonk, gen enfòmasyon ki fè kwè madmwazèl la ta pral marye. Èske se li ki ta pral marye a oubyen se nan lòt maryaj li t ap vini? Non, e pa li ki ta pral marye a, se kouzin li k ap marye jedi si Dye ve. Li gen yon zanmi l nan legliz li paske li se advantis di setyèm jou, li mache nan legliz Morija Dikini. Li gen yon zanmi l ki ta pral marye jodi, k ap marye jodi an, li t ap vini pou l kapab al nan maryaj la, pou l prepare l pou l al nan maryaj kouzin li k ap marye jedi. E pa li ki ta pral marye. E lè w aprann nouvèl sa a, kòman w te vin santi w, ou menm ki se manman Dupuy? O, mezanmi, m pa konn kote m ye non. M pa konn si m anlè, si m atè. M pase mizè. M okipe pitit mwen wi. Li te lekòl Kaf la, Kafou nan 75 an, Notre Dame des Petits. M vini. M mete l de kindergarten a sizyèm ane. M mete l kay mè Rejin nan, nan Tò. De twazyèm, non, de sizyèm a la twazyèm, lè m di l mwen m pa kapab non. Ou vle al nan lise Marijàn? Li di m prale wi. M wè se de timoun bò lakay la yo lekòl la. Mwen renmen inifòm nan. Li fè de twazyèm a la filo, lise Marijàn. Li fini, li aprann syans kontab pa Rhodes Institute. Li aprann anglè Amerika. Li fè syans enfòmatik sant polivalan. Epi li fèk gradye la nan e kòman sa rele? Sekirite. Dabò, li se yon ajan sekirite. Li t ap travay sou pwofesyon sa a. Non, li pa t ap travay sou pwofesyon an non. Paske se pandan l ap travay, epi li ale lekòl la, li ale lekòl lan. Li t ap travay sou metye syans kontab. Syans jesyonè tou. Li aprann. E. Ou pa gen yon mesaj ou te ka lanse avèk otorite leta yo, e si toutfwa tou, e dat fineray, byen ke li yon ti jan to, nou pa konnen si gentan gen dat fineray, e ki mesaj ou genyen avèk popilasyon ayisyèn nan, oubyen avèk leta santral pa rapò avèk moun k ap tonbe kou grenn lapli nan Matisan? Leta. Pa gen leta nan peyi a. Leta pa janm fè anyen pou nou. Paske nou menm pèp Kafou, se nou menm k ap sibi. Majorite moun ki mouri yo, se moun Kafou yo ye. Leta pa janm di yon mo. Sa pral, sa gen 1 an oubyen l pral gen 1 an. Yo pa janm di yon mo. Tout tan m toujou ap di, lè pitit mwen ap pase, fè semèn nan, lè l pase anlè, l fè semèn kay moun. Epi kounye a la menm menm nan, e woulib l ap mande pou yo fè wout Taraz avè l. Leta pa janm di anyen pou li. M toujou di si m te gen kòb, m pa gen mwayen ki fè m pa fè pitit mwen yo kite peyi a. M t ap fè yo kite l, paske si m te gen mwayen pou l te kite l, li pa t ap mouri jodi a. Nan chache lavi, li detwi lavi l. On sèl pitit fi a m genyen, m fin prepare l, m bwote sak boyo sou tèt mwen, m fè lesiv, m vann pèpè, tout sa m jwenn m fè. Leta p ap fè anyen pou mwen. Pa gen leta. Moun ki kapab pa jwenn anyen. E pa mwen menm malerèz tankou m. Leta pa ka fè anyen pou mwen non.